m tande gon zafè Petwo Karibe, Petwo Karibe, m te klè pou m di l. Fò limyè fèt sou dosye sa a. Pèsonn p ap ka sèvi ak dosye sa a pou fè pèsekisyon politik. Moman sa yo revolu. Jodi a, yon dosye enpòtan konsa, kote pandan 10 an, gen plis pase 3,5 milya de dola k depanse nan yon peyi, epi pou moun konprann, ou ka vin pran l pou fè politik ak li, enben nou ranmase l. Nou ranmase l, e mwen menm mwen konnen otomatikman premye minis lan, fòk politik jeneral li l fin jwenn li, fòk tout enstitisyon nan peyi a an branl. Enstitisyon tankou ULCC, ki pwal fouye je gade kouman lajan leta te depanse pandan 10 dènye ane yo. Fò ULCC fouye je gade sou rapò k te fèt deja sou moun ki nan kòripsyon nan peyi a. Sè ke lon gon granmoun, nou konn pwovèb sa a, timoun mande gonbo, ou ba li l nan pla men l. Lit anti-kòripsyon an, jodi a l kòmanse. E l ap kòmanse san fòs kote. Ke se moun ki nan gouvènman, ke se moun ki fanatik prezidan, ke se moun ki dan lopozisyon. Tout moun. Sa vle di, yon moun, pandan mwen menm m prezidan la a, se yon sèl chèf mwen gen, pèp ayisyen, apre Bondye nan syèl la. Lè pèp la mande regleman sou zafè lajan l, kòman kòb li depanse, fò l konn kòman kòb li depanse. Paske être président d'un pays comme Haïti, ce n'est pas une chose facile. Paske gen moun isit ki konprann ke Ayiti se pou yo, se pwopriyete prive yo. Men nou menm nou di l, Ayiti se pou lalwa ak règleman. On moun ki bezwen peyi sa a pou travay ladan l, ou la pou respekte lalwa. On moun ki konnen peyi sa a, ou vle zanmi prezidan an, premye sa pou zanmi l, se pou zanmi lalwa. Paske m te di l nan kanpay mwen, e m ap kontinye di l, un président qui se respecte ne peut pas avoir d'amis. Un président qui se respecte ne doit pas avoir d'amis.